Yo, Franco Love, a gen la fedeo. Yo man, ou konn sa k fè m fè videyo sa man? M fè l yon fason pou m di w konsa, e si w gen pwoblèm avèk yon atis, monchè, li t ap mye ou jere afè w avèk atis la. Konsa tou, si w ap bay yon manti tou, fò w konn kijan pou bay manti a. Paske m reyalize w pa konn bay manti. Paske si w te konn bay manti, ou t ap bay yon manti ki pou pa afekte moun. Ou bay yon manti pandan w ap blaze. Wè sa m di w la, e pa bagay mwen, m pa renmen jan de bagay sa yo mwen menm, m pa renmen zen sou entènèt mwen menm. Mwen menm m pwen fò m se mizik li ye, se mizik m fè. Gen nèg se plis zen, se sa k pral fè moun ret sou yo nan fè zen. M pa renmen zen sou entènèt. Nou t ap pale de Mechanste an 2016 pandan m t al jwe yon pwogram Jakmèl avè w, nou t ap jwe. Epi nou nan pale de tout bagay. Okontrè se ou ki te vin pale de bagay viza. Kounye a m tou di w, yo menn, m kwè Mechanste jwenn viza wi. Ou di non monchè, li pa gen viza. Si misye te gen viza mwen l pa la t ap vin jwenn mwen. Epi w fè pil rechèch ou pou konnen si l jwenn viza vre. Dayè bon m pa konn nan ki kontèks. Èske jwenn viza l la t ap deranje w? Bon ok, bon sa pa enterese m. Men, kounye a ou pa ka di bagay la nan yon fason pou ap denigre m, m te rele w nan telefòn, epi m di w, yo, Franco Love man, m konnen w pi pwòch a Mechanste, m ap rele misye pou yon mizik, misye di m li New York, misye pa janm vle pale avè m, yo man pale a misye pou m fè mizik la. Yo Black Buggy konsa? Ou pa bay moun respè menm monchè. Black Buggy konsa? Oh! Ou pa swiv mwen menm men. M pa konsa monchè. Konbyen fwa m ap pede kolabore avèk moun? Ou pa se pou kont mwen m fè im nasyonal mwen yo frè. Ou wè sa m di w la? Ou ap di yon bagay, di bagay la nòmal. Dayè mwen menm m pa gen okenn pwoblèm avè w. Men ou pa ka ap dèyè desann mwen menn. Ou pa ka ap dèyè blaze m. Epi jan w di bagay la, ou ap di, ou di Mechanste konsa, yo menn, Mechanste, fè mizik la a piti a non. Ah monchè. Franco, ou ka gwo devan m nan kalori, ou ka gwo devan m nan laj, men ou pa ka gran devan m monchè nan mizik mwen. Non. Ou pa gran devan m nan mizik. Nan tout sans, depi l gen rapò a mizik ou pa gran devan m ladan l. Ou wè sa m di w lan? Li te, m p ap ba w manti, lè Mechanste di m bagay la, e m pa t twò etone non paske m pa t konn nan ki kontèks li te di l. Li rele m nan videyo, li te rele m nan live li, m eksplike. Sa m apre papa? Moun voye m nan bagay ou a lè m al sou paj ou a pa m wè bagay la menn, m wè kèt, ou pa banm okenn respè menm non menn, ou trè desann mwen tankou se yon ti atis ou pral pran men oubyen ou pral pale avèk moun pou feat avè l. Li pa gen nèg m bezwen feat nan game nan la m pa ka jwenn li monchè. M jis pa chwazi feat avèk, bon m gen hit nan men m, m gen fanatik, m feat avèk yon atis, l ap bon pou li tou menn. Li gen fanatik pa l, m gen fanatik pa m, se sa l ye. Se sa kolaborasyon. Ou wè sa m di w la? Mwen menm, m ka jis kòmsi mwen menm gen yon fason lakay mwen, m pa twò renmen, m pa twò renmen kòmsi pral nan mande moun feat, pase nan sans sa frè m p ap ba w manti mwen m pè wonte pou m ta di yon moun yo m bezwen feat avè w pou mwen la pral fè sipèsta, men pase pa yon sipèsta mwen. Non. Pa yon sipèsta mwen. M ret nan mond mwen, m ap fè sa m konnen an. Konbyen fwa m nan zen? Konbyen fwa m pral dèyè tagèt moun pou moun ka wè m, pou ka fè pale de mwen? Non monchè. Ou wè sa m di w lan? Epi m remake yon bagay lakay ou, ou yon ti jan imitatè. Si w pèmèt mwen, men nan ki kontèks. Sèjousi, ou tagèt anpil moun, ou derespekte moun jan w vle, ou di nenpòt bagay sou moun, ou pa, sa pa nwi w non si l blese moun nan, men otomatikman pou yo ka wè w. Men nan ki kontèks? Pou yo ka di, ah Franco Love pa nan tenten, tankou Fantom li ye li menm. Yeah, ou just bezwen pou yo konpare w a Fantom nan pa respekte moun, m pa konn si m ka entèprete l konsa. Ou wè sa m di w lan? E kòmsi yo di konsa, yo wè Fantom pa ret a moun non. Franco Love e konsa l ye tou wi. E konsa m wè vle pran l. Bon sa m di w lan. Men frè, Fantom gentan Fantom pa l nan sans pa l. Ou menm al chache yon lòt bagay, pa al dèyè kòmsi pou yo konpare w a Fantom. Nan kòmsi toujou vle di tout bagay. Non. Tout moun gentan konn Fantom nan sans sa deja. Ou menm chache afè pa w. Ou vin fè m santi, jan w fè script la sou mwen an, ou vin fè m santi tout sa w t ap di de Mechanste a, tout se manti. Tout se te manti. Ou pa t gen okenn verite ou t ap bay vre. Paske ou pa ka bay yon manti sou mwen konsa menn. Yo, Mechanste, fè mizik la a piti a non. W ap bay yon manti big man, bay yon bon manti. Mwen menm m pa t ap menm fokis sou li. Sa k fè m fè, e sa k fè m fè videyo a. M te ka ekri w an prive m di w Franco menn, sa w fè la? Men, kòm se te nan videyo ou te di l epi li pa t, ou pa t gen okenn pwoblèm pou te di l, mwen menm menm just fè yon videyo tou pou m reponn ou, pou m fè moun wè kijan bagay la te ye. Sa m te bay Mechanste pou mwen l te gen viza l li te pati. Sa pa sipoze ba w pwoblèm menn. Menm si l te bay manti l tou li pa sipoze ba w pwoblèm. M te rele w, m te di w konsa tèl bagay, Mechanste te di m konsa, yo, m lòt bò la, tèl bagay kounye a si se ou menm m pral mande, kòmsi ou menm menm ki pral di m, yo, m fè mizik la piti a. Non Big Man, m pap ba w manti. Ret nan liy ou an, mwen m nan liy mwen. Ou nan mond pa w, m nan mond pa m. N ap fè de bagay diferan. Pa melanje m nan ankenn zen Big Man. Ou renmen zen w, ret nan zen w. Wè m di w lan, m pa nan bagay zen avèk moun sou entènèt frè m. Ou konprann? Ou patnè m, n ap toujou patnè. Men mwen menm m te just bezwen mete yon pwen sou sa. Anpil respè bro.